Tande twa grenn moun kriye mèsi Seyè. Mèsi Seyè. Wi, li bon pou n di Bondye mèsi maten an. M salye prezans chak moun ki la. Mwen di w Bondye beni w. Lapè Bondye avè w. Konbyen moun ki kwè nan Jezikri? Èske w kwè l toujou ap retounen an? Nou anbrase w nan lanmou Bondye. Men fè yon ti lage karaktè w. Kenbe moun ki bò kote w la. Di Jezi renmen w. Fè yon ti souri avè l. Di Jezi renmen w. Di fè kè w kontan. Se lakay Bondye w ye. Ann rejwi. Lakay Bondye se lajwa. Bondye beni w. A m ta di w byen, menm si w pa ta vle ri, men yon timoun ap pase l fon jwèt la, w ap ri kan menm kan w ap panse. M pa vle w panse avèk sa k ap vini yo. Pa bliye mwen di ke tout moun k ap pase pou yo, k ap panse pou yo pi byen, w antrave. De jou an jou m dwe an jwa. Men de jou an jou bagay yo ap pi difisil. Men gon ti bagay nou dwe gen pandan bagay yo ap pi difisil. Èske legliz ka di m sa l ye? Hein? Lafwa. M pa gen pwoblèm lafwa. Men kisa nou dwe gen plis? Hein? Wi, pèseverans tou. Kisa ankò? Hein? Wi, yo anndan sa. Ki lòt bagay nou dwe gen ankò? Nou dwe gen, m tande yon moun ki repete l wi, konfyans. Konfye w nan Dye nenpòt kote ou ye. Li sou latè. Hein, legliz la? Nan dezè a. Lapè Bondye avè w. Kèlkeswa jan l ye nan lanmè a, nan dezè a, mwen konfye m nan Dye. Ann louvri Bib nou sou konfyans. Louvri Bib ou, n ap pale de konfyans. Konfyans. Wi. Pou n kapab arive pale de konfyans dirèkteman, n ap pran Sòm 37, n ap fè liv Sòm lan pale maten an. Sòm 37, vèsè 3. Tout etidyan nou yo, Bib alamen. Sòm 56, vèsè 5. Sòm 62, vèsè 8. Sòm 73, vèsè 25. E nan Sòm n ap pale maten an, si li posib, n a fè kèk kout pye nan lòt liv yo. Bondye beni w. Gras Bondye avè w. N ap pale de konfyans. Konfyans pa m di, mwen abòde yon ane nèf, Bondye gen de pwovizyon nèf l ap fè pou mwen. Pandan dyak la t ap di ke fòk nou viv yon vi sensè, youn avèk lòt, youn chèche lòt, youn kolabore avèk lòt. Lapè Bondye avè w. Si gen dyak k ap vini, si gen pastè k ap vini, ap gen predikatè. Lapè Bondye avè w. Ap gen evanjelis. Men fòk nou lapriyè. Fèmen zye w. Di Seyè m pa konn pale. Di Seyè m pa konn pale. O non de Jezikri, met pawòl nan bouch mwen. Seyè, m pa tande fasil, men louvri zòrèy mwen pou glwa ou. O non de Jezi. N ale. Sòm 37, 3. Nou li konsa, o non di Senyè Jezi. Mete konfyans ou nan Senyè a, fè sa ki byen. Pran peyi a fè kay ou, viv ak kè poze. Mete konfyans ou nan Seyè a, fè sa ki byen. Pran peyi a, fè l sèvi kòm kay ou. Lapè Bondye avè w. M pral leve l. M pral leve l o non de Jezi. Mete konfyans ou nan Seyè a, frè Derol, fè sa ki byen. Pran tanp sa a, fè l sèvi kay ou. Lapè Bondye avè w. Tanp sa a, kote n ap adore Bondye a, fè l sèvi kay ou. Lè w bouke nan kay la, vin nan tanp lan. Epi pandan n ap vini, pa janm panse mal. Panse byen. Lapè Bondye avè w wi. Epi vèsè pi ba li di, si se nan Seyè a nou mete konfyans nou, lapè Bondye avè w. Depi se nan Seyè a ou mete konfyans ou, ou pa ka pèdi. Tout moun ki gen konfyans nan Bondye gen pou arive. Tout moun ki gen konfyans nan Bondye gen pou reyalize sa w ap tann nan. Tout moun ki gen konfyans yo nan Bondye, y ap beni. Lapè Bondye avè w. Tout moun ki gen konfyans yo nan Bondye, nenpòt mò, yo pa ka pran nenpòt mò. Tout moun ki gen konfyans yo nan Bondye, lavi yo pa ka pase mal. Kounye a, kenbe moun ki bò kote w la, di lavi w enpòtan nan Bondye. Lavi w pa ka pase mal. Men mete konfyans ou nan Bondye. Pandan ou met konfyans ou nan Bondye, chèche mwayen tout tan pou fè sa ki byen. Èske ou vle fè sa ki byen? Dyak Antwàn kenbe m la, l ap di m wi, se pou n fè sa ki byen. Se pou n chèche lòt yo. Se pou n ba yo lanmou yo merite a. Lapè Bondye avè w. Bondye beni w. Gen moun ki pase tout ane a nèt, li pa jwenn yon moun pase men anbrase l, ki di l Jezi renmen l. Lapè Bondye avè w. Menm si w la, ou bezwen yon kolaboratè, ou bezwen moun ki pou kolabore avè w, ou bezwen moun ki pou fè w konnen non Jezi gen pisans. Ou gen yon moun ki konfye nan Dye, ki di mwen konfye nan Dye, nenpòt jan sa ye, lavi pa ka pase mal. N avanse. 56 vèsè 5. Fè pi vit ke posib, m pa konn ki lè li ye. Tout lajounen, mache. Tande! Tout lajounen, mache gade sa, se yon sèl lide. Tout lajounen, ap monte m deja. Ann ale, moun ki tande pi byen. Ann ale. Tout lajounen, y ap mache gade. Se yon sèl lide yo gen nan tèt yo. Se yon sèl lide yo gen nan tèt yo. Sa fè mwen mal. Sa fè m mal. Tout lajounen, y ap mache gade yon sèl lide yo gen nan tèt yo. Epi sa fè m mal. Se fè moun mal. Wi, mèsi. Se fè moun mal. Tout lajounen, y ap mache gade yon sèl lide yo gen nan tèt yo, se fè moun mal. Jezi rayi moun k ap fè moun mal. Lapè Bondye avè w. E moun k ap fè mal pa kwè nan Bondye. Li pa gen konfyans nan Bondye. Lè yon moun gen konfyans nan Bondye, lè li renmen tèt li, li renmen frè parèy li. Lè yon moun gen konfyans nan Bondye, li di, si m fè yon bagay ki mal, lapè Bondye avè w. Si m fè frè m lan yon bagay ki mal, e gade, m ap santi l. Antanke kretyen, lè n ap viv kòm legliz primitiv, lè yon frè ap soufri, tout legliz la nan soufrans. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye beni w. Lè legliz la ap soufri, lè frè Wilfrid ap soufri, mwen santi m ap soufri tou. M pa ka travay tout jounen. M pa ka fè anyen pou m kapab pase jounen m ap dòmi. Fò m vizite l, fò m priye avè l, fò m pran dlo pou l benyen. Lapè Bondye avè w wi. Si posib pou m benyen l, fò m benyen l. Si posib pou m met rad sou li, fò m met rad sou li. Paske mwen gen konfyans nan Bondye. Yon moun ki konfye nan Bondye, tout sa l ap fè pou frè l la, li fè l avèk konfyans. Ak konfyans, m ava mache, kout ke kout, pèsevere, lapè Bondye avè w. Jezikri fè nou yon pwomès, li ak nou nan tout detrès. Avèk kisa? Avèk konfyans. Kenbe Bib yo avèk konfyans. Men mechan, yon sèl bagay li gen nan tèt li, sèlman fè moun mal, fè moun kriye, fè moun rele, fè moun kouri, fè moun blese, voye moun nan lanfè. Men m di avèk Jezi, nous ferons des exploits. E nou kraze nos ennemis. Ènmi k kanpe devan w lan, avèk konfyans ou, n ap ranpòte laviktwa. Sonje m te di w, ane k sot pase la, pandan nou te nan 6 pou 6 la, ke m te di w, atak ki kanpe devan legliz la, pou n ap konte lokal youn apre lòt la, nou pa gen lokal nou ka rete, e nou pa ka janm gen pano. Ane sa, Dye gen pou pete fyèl. Si w gen konfyans, ou mèt di, lapè Bondye avè w. E se sa m fè w konprann, konfyans nan Bondye m lan, li pa di m s on blan, mesye Jackson, ki pral achte lokal ban mwen. Li pa di m s on blan ki pral bati pou mwen. Paske Dye ki pèp Izrayèl la, lè nou santi n ap adore byen, se lè nou bati tanp mwen an avèk pwòp men nou. E legliz la gen angajman pou bati tanp lan. Yon moun ka sipòte w, li ka ede w, men angajman se pou li. E ou k ap adore anndan. E si w gen konfyans nan Bondye, ou gen dwa pa gen kòb la, kounye a Bondye di, gade m ap voye yon moun pote kòb la ba ou, men se ou k ap fè avèk men w. E premye wòch la, se ou k dwe mete l. Lapè Bondye avè w. Bondye beni w. A, ou pa la avèk mwen. Premye wòch la, premye grenn blòk la, evanjelis Wilfran, se ou k dwe poze. Alò, nan abatisman legliz la, Bondye fè yon bagay pou nou ki pli enpòtan avèk konfyans. Hein? Si yo ta di apòt la pou l poze premyè grenn blòk la, au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Hein? Pandan apòt ap depoze grenn blòk la, epi m ap gade dyak la, m ap gade pastè a, m ap gade predikatè, m ap gade evanjelis yo, chak nèg ap pran yon grenn blòk pou yo depoze. Nou sèlman n ap bati yon tanp espirityèl anndan nou, n ap bati yon tanp pou nou kapab reyini, pou nou sèvi Bondye. De tout fòm, nou se yon beni de Letènèl. M pa pral di yon moun vin trase sa pou mwen non. Hein? E lajan k pa gen. M t ap wè ki modèl tanp m t ap trase. E depi kòb la vini, n ap trase, lapè Bondye avè w. Paske Dye se yon achitèk li ye, li p ap kite lide l la egare. E non sèlman, li ban m konesans pou m travay, pou m bati tanp materyèl la, menm jan li ban m konesans pou nou bati tanp espirityèl. Ou bezwen gen konfyans. Si konfyans ou te kouri lwen, al chache l. Bondye beni w. Madan Junior, kite dam nan tande la parole de Dieu. Tande, depi konfyans ou te kouri lwen, al chèche l pou l vin jwenn ou. Kapte w pa ka moun san konfyans. Kapte w pa ka moun san pwospere. Paske Dye bay latè ak tout sa k ladan l se pou li li ye. Si m se pitit Bondye, se pou m mache de pèse an pèse, de viktwa an viktwa. Nèg yo rayi Amel, Amel di yon bagay. Li di si ta yon gang kenbe yonn nan fidèl li yo pou l fè l peye lajan pou l soti, pou l delivre l kote li a, se pa Bondye l sèvi. Ou konn sa k fè l repete pawòl sa a? Li kwè nan tèt li epi l gen konfyans nan Bondye. Nan konfyans ke m gen nan Bondye a, lè dyab pral kanpe pou bare Jackson pou al Ayiti. Epi a pandansetan, li prale, nou fè yon priyè. Nou di, Senyè, bloke tout mechan ki kanpe sou wout sèvitè a. Lapè Bondye avè w. E sa m pral di w la, lè Bondye fè yon bagay, li pèmèt ou wè l. Kisa l fè? Pandan l ap bloke mechan yo, epi frè Jak se pase, kounye a l wè kò lòt mechan kote yo kanpe, men yo minote. Lapè Bondye avè w. E m vle di w byen, lè w pèdi konfyans ou nan Bondye, ou fè vye bagay. Dye ap pale avèk Balaram, yon nèg ki kwè nan Bondye. Letènèl Dye ap di Balaram, Gade, li pa posib non pou al modi pèp la. Lapè Bondye avè w. Kite èske Bondye fè yo yon ti kal konfyans. Yo fè sa yo vle avè l. Yo vle pran l pou sèvi tèt yo temwen. Balaram deplase, li di, m a pral modi pèp la kanmenm. Paske pouvwa a deja anndan m deja. Lapè Bondye avè w. Pouvwa anndan w. Men kle pouvwa nan men Letènèl dèzame. Li fè tèt li konfyans, li prale. Li pandan l rive nan wout la, Letènèl Dye di, si w se moun, ayayay, sa di wi legliz la, si w se moun, m pale avè w, ou pa tande, m ap mete w nan plas bèt kounye a. Amèn, legliz la, sa di wi, m ap mete w nan plas bèt, kounye a m pral fè bèt la pale nan plas ou. Lapè Bondye avè w. Dye louvri je bourik la. Bourik la wè Jezi, li di, m p ap pwoche. Lapè Bondye avè w. Bourik la fè zè, bourik la kouri. Gade konfyans la, sòlda te gentan soti nan Bondye. Pa gon ide k di la, sa k ap pase yo, se zanj Bondye k ap fè l. Lapè Bondye avè w legliz la. Epi misye kouri, bourik la pran l, li kòche pye l nan palè a. Nan palè miray la, epliche pye l, misye rete la, e a la dènyè minit, sa m di w la, lè lòm dekonfye nan Dye, lè lòm peche, li awogan, li saf legliz la, epi misye kanpe pou l di bourik la konsa, si epe m te nan men m la, lontan m te koupe tèt ou, epi zanj Bondye kanpe l di, m t ap gentan tiye w a, avan, se mwen ki mèt lafwa, se mwen ki mèt konfyans, se mwen ki dwa bay libète. Si m di w non, se non. Pa bliye, frè Elie sa pale de yon pastè ki mouri, 3 moun ki mouri. M pa jije, men m si gon fay. Lapè Bondye avè w. Tande. Sa m santi ke m pa jije yo. Se lanmò yo pou yo te pran, menm si ke te ka gon fay. Se swa Bondye te di yo pa t ale nan lè a, oubyen ale nan lè a. Oubyen tou, se konsa sa te dwe pase. Men sèl bagay ke m asire, lè sèvitè a di, sòlda rele lakay li pou l di si nou pa wè m, N a jwenn nan syèl. Lapè Bondye avè w. Bondye beni w. Ou konn sa k pase? Konfyans lòm lan, li pa mete nan Bondye ankò, li mete nan lòm. E moun pa dwe konfye a lòm. Letènèl di, malè pou moun ki konfye nan lòm, ki pran lòm kòm api yo. Lapè Bondye avè w. Depi se lòm ou pran kòm api, w ap pèdi nan batay la. Men depi se Jezi ou pran kòm api, se ladan w konfye, lavi w pa ka pase mal. Ann avanse avèk Sòm 62 vèsè 8, 73 vèsè 6. Ann ale byen rapid, lè a fini nan men m. Yo di m avanse lè a pou lè, e poutan yo pran lè a pa gen tan pou nou pataje la parole de Dieu. Anpil vèsè de konfyans m ta dwe pale avèk ou. Fè rapid. Sòm 62 vèsè 8. Sòm 62 vèsè 8. Nou menm pèp mwen. Nou menm pèp mwen an. Toujou mete konfyans nou nan li. Toujou mete konfyans nou. Louvri kè nou ba li. Toujou mete konfyans nou nan Jezi, louvri kè nou ba li. Paske se li menm ki tout nou. Se li menm ki tout nou, li menm ki tout defans nou. Se Bondye ki ka defann nou, lapè Bondye avè w. Toujou mete konfyans ou nan Bondye. Dyak Antwàn, pa janm fayi konfyans ou. Pa janm pèmèt konfyans, gade, depi konfyans ou desann pwojè a tonbe. Èske w la legliz la? Depi konfyans ou desann, pwosesis la tonbe, pwojè a tonbe, lè pou w remanye ankò, w ap pran twòp tan. E m ap di chak moun ki t ap tonbe leve nan levanjil, chak desann ou mwen gade, chak pèdi ou pèdi yon ti kal konfyans, chak lè w di, ee, maten an m pa pral legliz, m a va le dimanche si Dye ve, ou pèdi yon bachaj, ayayayayay, ou pèdi yon bachaj, ou pèdi yon ba nan konfyans ou a, ou pèdi yon ba, gade, lavi w remonte. remonte, konfyans ou remonte selon la parole de Dieu. Lapè Bondye avè w. Tout moun ki renmen lapawòl, li renmen pataje la pawòl. Moun ki gen diri, li renmen pataje diri. Moun pa bay sa l pa gen. Lapè Bondye avè w. Si w pa gen konfyans nan Bondye, ou p ap dakò pou lòt moun gen konfyans nan Bondye. Se sa w gen an, se li w ap pataje avè l. Men maten an, m vin di w, dans le nom précieux de Jésus-Christ à la croix, pa gen okenn moun pou dwe konfye nan li, apa de Bondye. E fè sa l di w fè yo, selon prensip bon, selon prensip Bondye. Wa va grandi. Bondye beni w. Bondye beni w. 73 25. Fè rapid, yon moun pran Pwovèb 16 vèsè 20. Sòm 73 vèsè 25. Se ou menm sèl mwen gen nan syèl la. Se sèl Bondye ki nan, nou gen nan syèl la. Mwen pa gen lòt. Pa gen okenn moun ankò. Se ou ki tout plezi m. Se ou te nan Bondye nou pran plezi. Se ou ki tout plezi m sou latè. Se Bondye ki plezi w sou latè. Lapè Bondye avè w. Tande, tande, tande yon grenn pawòl. Ann repete l. Se ou menm sèl mwen gen nan syèl la. Se ou ki tout plezi m sou latè. Lapè Bondye avè w legliz la. Se nan Bondye m dwe danse. Lè m ap loure Bondye m ap danse. Lè m ap loure Bondye m ap vole anlè. Lè m ap loure Bondye kè m kontan. Paske se sèl nan Bondye m ka pran plezi. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye beni w. Kisa? Lè m pran plezi m nan Bondye, m resevwa yon onksyon anplis, yon gras anplis, yon pwovizyon anplis. Men tout moun k ap pran plezi nan Satan ledyab, yo benefisye lamò. Lapè Bondye avè w. Yo benefisye pèdisyon. Yo benefisye, kisa ke maladi. Men lè nou kwè nan Bondye, nou mete konfyans nou nan Bondye, nou pran tout plezi nou nan Bondye. Lè yon moun pran tout plezi l nan Bondye, lè l ap priye, li pa gen kote l mete kò l evanjelis la, li leve men l, li danse, li pa gen plas, paske li pran plezi l nan Bondye. Mwen antre Ayiti, pandan gwo adorasyon k ap mache, li gon dam, chak jou l vini, li devan l chita. W ap gade, mèt ap gade sou YouTube la, w ap wè l. Lè l rive yon degre, li wè l pa gen sa, li bese, li pran vant li, kenbe l, li danse, li leve men l anlè, li vole, li plonje, pouki l ap pran plezi l nan Bondye. Menm si yo di w tèt pa la, pran plezi w nan Bondye. Menm si yo di w pa itil anyen, pran plezi w nan Bondye. Paske se sèl moun nan ki pa refize. Ou mèt tande yo di w moun pa refize, se sèl Jezi ki pa janm refize. Maladi w la mèt santi, ou pa ka pran sant li. Ayayay legliz la, gade wè moun kowona tiye yo, gade fanmi yo pa wè yo, yo pa ka pwoche yo. Gen moun ki mouri, gade se bay menm fanmi lan, malgre l ap kriye, li pa ka pran sant la. Men Jezi pran sant ou, lapè Bondye avè w. E lè l pran sant ou, li lave vye sant la, epi l pirifye w, li ba w yon bon sant ki gen sant de Jezi. Lapè Bondye avè w. Lè w konfye nan Jezi, lè w pran sant Jezi, lemonn pran sant ou, lapè Bondye avè w legliz la. Se sa k fè m konfye nan Bondye. Lè m rive yon kote, m pa bezwen prezante pou yo wè Jezi nan mwen, paske m pran sant Jezi. Sant Jezi se yon sant, gade, depi l parèt, tout lòt vye sant yo kouri, lapè Bondye avè w. Ou ap parèt lòt bò, ou konn wè moun ap kouri dèyè w pou y ap rele w sèvitè, vin fè yon priyè pou mwen. Ou pa bezwen rekonèt moun, se sant Jezi li pran. Pa bezwen konèt moun. Depi nan pran sant Jezi la ou fò swiv ou. Hein? Ou pa tande m ap swiv ou jis a Golgota. E se moun ki kwè nan Bondye. Ann ale Pwovèb 16, 20. Pwovèb 29, vèsè 25. Kouri, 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 lè a fini. M gen 2 minit kite ti mwen. Hein? 11 è 5, lè m fini. Pran sèlman vèsè sa, mèsi. Pwovèb 16. Pwovèb chapitre 16, vèsè 20. Moun k ap repase nan tèt li. Moun k ap repase nan tèt li. Tout sa yo montre l. Tout sa yo montre l. Va wè zafè l ap mache byen. W ap wè zafè moun sa ap mache byen. Ala bon sa bon pou moun ki mete konfyans yo nan Senyè a. Bondye beni w. Gras Bondye avè w. Se tan ou mezanmi, se pa mwen. Sèvis la kòmanse bonè. Men w pa vin nan lè, m pa ka fè sa. Men anndan motè konfyans la, m t ap montre w de grenn vèsè k gen bagay enpòtan k gen lakay Bondye, lapè Bondye avè w. Moun ki mete konfyans yo nan Bondye, w ap wè zafè yo ap mache byen. M gen kretyen la k ap plenyen. Lapè Bondye avè w. Amen. Ebyen kite lwa di m la vre. Gen moun k ap plenyen pou yo menm zafè yo pa mache byen. Hey! M ale wi. Adwate Junior, w ap plenyen. Ou pa ka peye kay. Ou pa gen machin. Ou poko bati. W ap plenyen. Eh pitit gason m, se konnen ou pa konnen wi. Ou se moun ki pi rich wi. E moun ki gen kòb yo, frè Jacques se pa ka dòmi, yo pa ka espire, lapè Bondye avèw wi, yo gen pitit kay la, yo pa ka dòmi anndanl, se nan lopital yo pase tout tan yo, yo fè operasyon sou operasyon, yo pa ka rale souf, gade kòman m byennere, epi map plenyen nan pye Bondye, kisa pou Bondye te fè pou mwen pase sa? Ou wè Oselwi? Oselwi, e pa tout moun ki konèt li, men anpil moun la rekonèt li. Evèk la, ki ban m tout sòt mak mati altenes. Ou konn sa misye ap fè kounye a? Chak moun li te pale avè l, l ap rele w pou l mande w padon. Ou pa di amèn? La, misye, ou santi misye pran konsyans wi. Li rele m, li di m si m te fè w yon bagay ki mal, mwen mande w eskiz, paske m pi pre lamò ke lavi. Anndan kò m pa gen kote pou m opere ankò. Chak vini ou wè li vin isit nan operasyon li vini. Kounye a yo doktè di l pa gen kote pou l opere ankò. Gade yon gras Bondye fè w. Si w gon mak, se pa nan vole poupe nan dezòd. Lapè Bondye avè w legliz la. Si se pa nan dezòd, nan pran pòz jènjan, nan al kouri dèyè madanm moun yo ba w mak kout manchèt, men pandan w ap kale kann nan, e manchèt la pase l pran zong ou, ou pa gen okenn mak sou po w, e w dòmi w leve, ou manje ou bwè, w ap enspire, ou anba nyaj la. Ou lakay ou, gade, nèg yo gen èkondisyone lakay yo, manje sou manje, gade, non, gade, lè y ap vwayaje, chen yo vwayaje avèk yo, men yo pa gen Jezi. Poutèt yo pa gen konfyans nan Bondye, yo pèdi tout ka nan lavi yo. Lapè Bondye avè w. Jiska mentnan, ou poko gon ka ou pèdi, paske w nan prezans Bondye. Lapè Bondye avè w. Gras Bondye beni w. Mete konfyans ou nan Seyè a. Fè sa l di w fè yo. W ap beni, ou menm avèk tout fanmi ou. Kanpe legliz la. Ane sa, se ane benediksyon pa nou. Se ane pwosperite pa nou. Se ane libète pa nou. Tout lite met tèt ansanm pou nou pwospere, paske mwen konfye m nan Bondye. Leve men dwat ou anlè. Di Seyè mwen konfye nan ou. Mwen pa di m pa dwe mouri. M ap mouri lè sezon m rive. Kanta pou levanjil fò m preche l. Le ou pa m ap preche levanjil. Seyè Jezi, Si w wè m p ap sove, ou mèt keyi tou vèt. M ap vin nan galata w. Seyè Jezi, anndan galata, m ap grandi la, m ap pwospere la. Seyè Jezi, si se yon madanm, si se yon mari, si se banbòch ki pèmèt mwen pa p rantre nan wayòm lan, tanpri souple, sa k fè m cho a, sa k ap fini avè m lan, detwi l nan mwen, o non de Jezi. Se nan syèl mwen prale, se nan ou mwen konfye jiska lafen. Mwen p ap fè bak, m p ap fè bak, m p ap detounen sou chemen mwen pou laglwa ou, o non de Jezikri.